Nou di poukisa Gran Sid la oblije bloke, l pa ka debloke. Nan sousi sa, nou di jou k ap 2, 3 fevriye, n ap pile beton an, n ap pile beton an avèk tout fòs nou pou n al di sansi, mechan, bann sanzave sanginè sa yo ki pran peyi a an otaj, ki kenbe l, ki kidnape l. Nou di jenès la, jenn gason yo, ti machann yo, jounalis yo, polisye konsekan yo, besap yo, lame yo, ann pran lari ansanm paske batay la pa bon pou nou. Batay la pa bon pou nou e 606 sa yo repran 7 fevriye yo rete la, n ap toujou nan menm pwoblèm nan. Nou di, revolisyon an se pou nou, li pa pou mwen, li pa pou jounalis yo, li se pou nou tout. Pa rete anba galri, pa rete anndan kay nou, pa rete nan sèvis nou. On sèl jou, on semèn pa ka fè n rich, on semèn pa ka fè n filozòf. Pile beton an menm jan avèk nou ki se sitwayen angaje ki pral mande peyi Dayiti fòk libere paske Desalin pa t batay pou sa. Drapo nwa e wouj la yo bliye l, yo chire l, yo pyetine l, yo vini avèk sa yo ban nou, nou dakò. Jodi an, nou di nou menm, drapo nwa e wouj la fò l flote. Pou l flote se nou menm, ti machann yo, elèv yo, jounalis yo, polisye konsekan yo, besap yo, lame yo, granmoun yo, an nou pran lari ansanm, ann al mande caricom nou granmoun tèt nou, 2024 li bann sansi, 2026 li soti pou l rebann koulèv 9 tèt sa ki la k ap batay antre yo, k ap batay antre yo, ki pa kab di anyen pou Ayiti. Fòk gen moun ki pou di yon mo. M di jou k ap 3 fevriye 2026 la, nou tout Ayisyen konsekan, ann al mande caricom èske n ap toujou restavèk lakay li? Ann al mande Etazini èske n ap toujou anba esklavaj yo? Ann di ke nou menm Ayisyen konsekan ki renmen peyi, k ap goumen pou devlòpman, k ap goumen pou yon lòt peyi, pou chanjman, dyaspora yo, an nou antre lakay nou, fòk nou gen lwazi. Pou nou gen lwazi mete men nan pat la, ann goumen ansanm, ann di ke caricom antre nan peyi a. Kisa caricom vin fè? Nou pral mande l ke caricom ou vini, poukisa w vini? Pou pèp la, paske vwa pèp la, liberasyon pèp la pa lan men caricom, li pa lan men koulèv 9 tèt sa yo. Nou gen Laurent Saincy, nou di, ou menm avèk Fils-Aimé, nou pa gen antann avèk nou paske nou te ban nou 2 zan tranzisyon, nou t ap negosye, anyen pa mache lan peyi an. Poukisa se ti pèp la k ap soufri?